yon nèg, man, met do l atè pou m al fiziye misye, misye fè m wè l disparèt, man. Yo, bagay sa pa konn fèt lakay mwen non, baz. Yo, piti, m poko konnen kisa m ap fè la non. Se pa dat, man, yon fucking boss mete m chita la ap tann li, li di m l al dèyè materyèl. Sa fè lontan m ap tann li la, m poko wè l vini. Boss la gen, li genlè pran m pou yon timoun ki ret avè l wi, man. Yo, man, ki afè boss w ap pale m la, man? Mwen m deja boss tèt mwen deja, nèg. M deja boss tèt mwen deja. Sèl bagay, se sèl lajan m pa gen nan men m pou m achte materyèl. Apre sa, depi m gen lajan, m achte materyèl mwen. Wè, m p ap manke anyen. M deja boss. Depi m fin gen materyèl mwen, m pa bezwen okenn afè boss. Menm pipirit chante, m ka met bal nan dèyè l. Se sa m di w la, mafya. Yo, piti, sa w ap di yo la, e mwen ki te pou di l wi. Paske m pa ba w manti, mwen e may m ap mete. M ap goumen dèyè plas bòs. Men sa fè byen lontan m poko ka jwenn plas bòs la. Bon, m pa ba w manti mwen menm. Lè w wè m gen lajan, man. Wè, e bòs la menm. Sa yo pote non k di e bòs la. Se li menm m ap premye fann tèt avan. Yo, mesye, nou poko ban m ki bi ki fè ke nou reyini la, mesye, di m non. Kèt moun, Tonyo. Ou gen, ou timoun piti toujou, papa. Kounye a, sou jan w wè nou reyini la, man. Èske ou wè, gade, ou mèt gade nou byen, papa. Ou mèt gade nou, jan w wè nou reyini la, jan nou byen poste men nou a la, papa. Kounye a, sa ou wè reyini kokorat li ye, man. Ou timoun toujou, wi, papa. Ou timoun toujou, man. Oh. Genlè misye pa sou menn vre non patwon jan w di l la. Se jan w di l la vre. Jan w pale a. Mwen menm, se ti dil m ap fè, m pa bezwen kalalou glise ni kokorat ladann non frè. Sa m di w la kòmandan, se lè ke m ap okipe yon dil, lè se dil m ap fè, depi ke m mete pye m atè, zòn, ti zòn pa m nan fò l pran tranble, wè sa m di w la. Paske m kwè de sa m ap fè a. Ya, m panse w konn sa. Pa baz, baz pa m, pa baz kokorat. Kwakè l salte a. Li mèt te salte a. Ta pèdi pye. Ou vin antre nan baz pa m mwen menm. Nan baz pa m mwen menm mwen di. Woy! Bon, pou ou mèt di, fanm ou pa bezwen kontwole sou ou. Ou mèt tou bay met sèkèy ou nan kouti. Ou konprann? E kòz sa mwen menm, baz pa m, depi w wè m mawon nèg, bandi. Depi w wè ou pa bon, menm mwen, m pap menm kite lòt nèg pran. E mwen menm, depi m ap nik mwen gade w konsa, depi w wè ou pa bon, si se bal mwen m ap prale, m fann tèt ou, m vide w atè, m vide w atè, m tchwe w, m ap retire w nan pa djanm. Depi w wè ou pa djanm, pa vin nan baz mwen. Paske mwen, baz pa m pa fonksyone konsa. Ou konprann? Baz pa m pa fonksyone konsa. Yo, bòs la. Pandan misye ap trete m de kalalou de timoun nan menm. Yo, eseye voye m al fè yon dil a misye pou wè bòs la. Èvè kaka l fè pou wè m pa kite l atè a. Yo, ou pa konn se mwen ki chèf bò isi a, papa. Yo, men. Ou genlè pa konn kiyès ki mwen an non, papa. Bon, ou menm, jan w ye la, ou ka kite m atè nan misyon mwen. Se jan m wè misye ap pale. Ata kounye a, si w vle, ou mèt mande bòs la pou nou voye l, pou nou pran l nan lari a, pou n al ranpli l. E jan m ap gade misye a, m wè misye pa menm yon bagay non, men. Sa ki frè? Se respè pou respè m gen pou bòs la la ki fè m pa gentan, ki fè m pa gentan varye wi, men. Wè sa m di w la, frè? Men apre sa, pa janm fè kaka sa ankò, men. Sa k genyen, frè? Pran pou tande, frè. Mesye o. Ou wè de kaka, mesye. Ou wè de kaka, menn. Hein? Depi maten, menn, m bay Majori yon randevou, menn. Li chita lakay li sou ti wòl li, menn. Li pa fè yon pa. Ti bòs di m e ti frè l la k ap bay pwoblèm ki fè l pa ka vin kote m nan la. Paske m bay manzè yon randevou avè nan 7 è, nan 7 pou 7 è 45, kounye a menn prèske 8 è, m poko ka wè tèt li toujou. Paske, ti frè l sa, misye bat kò l anpil wi. Depi lè m renmen a fanm nan, m wè misye ap bay pwoblèm, l ap pale yon pakèt bann radòt. Li menm menm ap siveye tifi a lè l sòti pou l ka al di paran an men sa k ap pase. Ou wè mwen menm? Ou wè lejou yo ta kite m nève, menm moun ki te fè l la, m ap pase flo m sou yo. M ap voye yo al vann dlo nan lanfè. Ou konprann? Paske mwen menm m gentan depanse twòp nan fanm sa. M gentan depanse twòp, epi ankò m poko kraze. Si m te kraze, m pa t ap bay manzè twòp enpòtans konsa menm. M pa t ap pran poto konsa monchè. Si m te kraze monchè. E ou wè ti frè a, ou wè jan m ap jere misye. Si m ta gen malè menn, m ta gen bagay nan men m, m kwaze misye nan yon a de nan yon koridò, nan yon street menn. A, m ap fè tèt li. M pa konn afè ti frè nan relasyon m non mwen menm. Ya. Bòs la, misye pa gen respè menm menm ditou non bòs la. Ya. Misye pa gen respè pou bòs la menm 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 ditou. Gade figi ti kreten an k ap di m, k ap vin pale tenten avè m, k ap vin fè tenten devan m mesye. Pandan ke misye konnen, mèt di bòs la mèsi. Mèt di kon gwo Bondye. M pa t janm konn, bòs la poko janm ban m zam. Si m te gentan gen bagay nan men m, m pa kwè se pa kadav ou yo t ap vin jwenn atè a la menm. Se lè m ap byen gade ou menm, yon ti kokobe, yon ti kreten sal, k ap vin fè tenten devan m. M gen chans bat men pou m pa al nan misyon avè w. Bon, si m ta mande Bondye, si m al nan misyon avè w, w ap fè kaka. M pa kwè bòs la ap rekonèt ou ankò. Se sa m di w la. Yo, ou wè lè w ap di ou t ap gentan fann tèt mwen an menn. Sa k pou di w menn si m pa t ap gentan fann tèt ou avan papa? Di m non papa. Yo, ou wè mwen menm menn, m pa janm nan kaka a okenn moun non menn. E sèl bòs la m respekte la wi menn. Yo, pa bay respè a non papa. Bòs la, fè misye poze l tande menn. Wè. Misyon, nou pa ko menm kòmanse. Mwen nou ta men ap banm dezòd rèd la, mesye. E mwen menm, yon bon bòs tankou m, m pa resevwa ti kokorat nan baz mwen. Paske nou apèn kòmanse, mwen ap banm dezòd anpil. Wè! Wè tyanpan sa nou fè devan m nan la. Kòmsi nou apèn kòmanse, m pa ko wè, m pa ko wè kisa n ap ban m tou, paske pou jan m wè nou tanmen an la, mesye, wè si nou kontinye ap fè yon bagay konsa, wè, m pa ba w manti, m ap rale, wè, m ap rale bal mwen yon lè. M ap fizye nou toulede a. Pou frekan. Nou pa ka yon bòs konsa pou n ap fè radòt, pou n ap fè pil tyanpan sa sou li. Ou wè? Premye fot, dja m padone nou nan kou sa. Ou wè m ap tann yon lòt kou. Ou wè, si nou fè m yon lòt bagay konsa ankò, sa, n ap jwenn avè m. Ou konprann? N ap jwenn avè m. Konyo. Nou tout chache plas nou. Yo, wè pandansetan ou di w ap elimine bòs la, mwen menm m ap elimine l avan w. Paske imedyatman m fin elimine bòs la, se mwen menm k ap pran plas bòs. Se mwen menm ki dwa bòs. Depi bòs la fin mouri, se mwen menm k ap kòmande. Paske misyon sa yo p ap ka jere yo, se mwen menm ki pou jere misyon sa yo. Epi imedyatman bòs la fin mouri w ap fè kaka w, m ap fann tèt ou nan baz la. E lòpè son piti, m ap frape w wi. Oh, apa misye frape m. W ap konn avè m piti. Ou wè sak fè m poko kraze manzè tou menn. Chak lap vin lakay la menn lap vin ak yon pati fucking besti zanmi menn. Map tann yo vin lakay la zanmi ankò. Ou wè si m pa wonfle tout nèt anba pla manchèt mwen. Map kraze tout nèt. Map kraze l ni li menm ni besto a. M pa bezwen konnen. Ap vin lakay la yon pati bann ti manman grena m pa konn kote sot avè yo. M pa konnen. M pa konn si lakay la gen kote pou moun fonksyone non. Manzè yon fucking lekòl ap fè m depanse menn. Epi menm ti dlo a m poko ka bay menn. senti m la, men, yo senti m tou rèd. E konnen w poko konnen. Ou pral wè. Wè, si bòs la te gentan met materyèl nan men m, e mwen konn sa m t ap fè w la. Imedyatman bòs la pa la, epi m poko gen anyen nan men m, apre sa m t ap fann tèt ou la. Yo, bòs la. E pa depi maten nou voye piti a regle yon bagay anba a, li poko janm vini menm. Sa k pase? Piga piti a al regle bagay pa l anba epi tou li pa vin ban nou repons non bòs la. Piti a genlè gen bagay pa l l ap regle anba a menn. Paske depi maten nou voye piti a al pran kontwòl polis yo anba a pou nou menn lè n ap soti pou nou pa al pantan sou yo menn. Piti a poko janm vini. Sa k pase? Hein bòs la. Piga piti a trèt nou non menn. Yo, m pa ka konprann. Se depi maten nou voye piti a, piti a rete anba a, piti a genlè gen afè pa l l ap regle men. M pa ka konprann piti sa a menm non, piti a pa bay bon sèvis bòs la, sa w wè. Yo piti, ou mèt poze w. Ou pa bezwen enkyete w. Aksyon m voye misye al regle a, misye genlè pa ko regle l, misye genlè kòz sa misye ka mize nan wout. Ou konprann? Misye ka gentan kòz sa l ka mize nan wout. Sa m voye misye al regle a, misye genlè pako regle l. Ou wè m pa ba w manti, m bay misye 5 èdtan. Oswa 6 èdtan m bay misye. Depi w wè misye pako parèt sou mwen la, m ap eklate tèt li. Yo, bòs la, ou wè lè ou bay misye a, depi l pase misye pako vini, bòs la. M pap menm kite se ou k al fizye misye, papa. Ou wè mwen k pral fizye misye depi nan wout. Yo, misye genlè pa konn kote l ye la non men. Misye pa respekte prensip men. Depi maten w voye piti a al fè misyon an, piti a ale li pako janm vini kòmsi piti a pa respekte prensip bòs la. Ou wè, mwen k pral tire misye depi w wè lè a rive, misye pako vini bòs la, mwen k pral eklate tèt misye anba a papa. Ya, kalme w, ou mèt al pran plas ou. M ap jere tout bagay. Shit man, gade yon kaka mesye. Men tout nèg yo prèske lage m pou kont mwen wi men. Oh shit, yon bòs pati depi yè li di m l ap vini jiska mètnan m poko ka wè l. Men lòt ti motherfucker a ankò l pati jiska mètnan m poko ka wè l. Wè si se konsa bagay la ye, m ap just vire do m m al lakay mwen. Kounya m gentan pa ka sou lòd nèg ankò. M gentan ka fè chwa tèt mwen kounya. Yo man, èske gon jou deyò jodi a? Gon jou deyò jodi a, fò m ta wè kijan sa ye menm. M ta al, menm si ke sa m pa konn kijan bòs la pral reyaji men m gon jou deyò. Bòs la voye m al fè yon misyon. M pa konn kijan, m pa ka konprann kijan bagay yo ye menm. M gon jou deyò jodi a, bòs la voye m al fè yon misyon depi yè, epi m pa janm retounen pot repons ba li. Jodi a fò m ta rive, m ta al bay bòs la repons men m pa ka konprann. Yes! Lari a vin pyeje kounye a wi mesye. Lari a tèlman pyeje. Katye sa tèlman rèd kounye a, tout kote ou vire, ou jwenn yon bakòp, yon bakòp polis. Bagay sa yo vin bay pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Se, kòm ke sa tou, sa k ap fèt, e ti mafya yo ye, m p ap janm okipe yo paske e mafya yo ye menm jan avè nou. Menm si yo gen inifòm sou do yo, nenpòt sa yo gen nan men yo a, e mafya yo ye menm jan avè nou. E bras yo y ap fè. Fò yo chache pou yo viv tou. Men mwen, men m rive, pa gen anyen ki ka rete m. Paske se mwen menm. Antouka sa, mwen ba yo ye la, fò m ta rive kot bòs la pou le moman. Paske m gen jou a pral de lè deyò. Yo, sa k gen ou frape m konsa? Kèt menn, kèt menn, kèt menn. Yo menn. M prèske pèdi pasyans wi menn. M prèske pèdi pasyans menn. Paske imajine w menn, pou m gen mennaj mwen menn, pou m gentan bay manzè 2 randevou, manzè ban m poto menn. Ou wè jodi a e denyè jou menn. Ou wè si manzè ta gen malè l pa vini jodi a nan randevou sa a menn. Ou wè kwaze m kwaze manzè sou lari menn, m ap fann tèt manzè menn. Ou konprann? Gad on kaka menn, map bay piti a respè li pa vle prann. Yo menn, gad on kaka menn. Misye sot kote l soti tou swe tou bouke, lap vin frape m menn. Yo piti ou rebèl anpil wi. Yo piti kot bòs la? Yo menn, langèt marenn ou tande wap vin pale m de bòs sa. Ni ou menm ni bòs la, depi yè nou pati m paka wè nou youn menm. Ou te banm bòs jere pou ou nèg. Wè, priye Bondye pou m gen bagay nan menm. Depi nan wout m eklate bò tèt ou. Wè sa m di w la mafya? Konprann? Mafya tankou m monchè, yon mafya tankou m wè manzè ap fè m pèdi tan konsa. Ah monchè men m pa konprann, m pa konprann manzè menm non, m pa konprann stil manzè menm non menn. Ey, gad jan yon piti sadik mesye. M ap pale a piti a, l ap moute sou mwen. Yo piti, lè m ap pale avè w, fò w pi poze w, apre sa m ka eklate w wi. Yo menn, konsa yo rele w? Ou genlè fimen pwèl ou nan bwa piwili, oubyen nan po chiko. Yo, ou genlè poko konn sonsonn, kisa k rele sonsonn nan non menn. Ou genlè pran tabak nan bouda pous ti bak. Ah, manzè chita banm poto, banm poto menn. E manzè ap manje lajan m ankò, e sa k pi mal la menn, menm kraze m poko kraze menn. Hein? Yo menn, m pa fonksyone konsa menn. Paske m gen plizyè bagay m ap jere menn, m gen dil mwen pou m jere nan lari a menn. Tout lè w wè m pèdi yo menn, m pap janm jwenn yo ankò non papa. Yo, fò Majori pa fè kaka sa menn. Fò Majori pa fè sa menn. Yo, ou te mèt te rele Sonsonn, ou mèt te rele Papa Bondye. Jounen jodi a pa gen moun m ap pè. Ou wè m deja bòs tèt mwen. E, apre jodi a ou ta vin oze w pale m kaka konsa ankò, m ap tou elimine w on fwa. Epi dandan. Paske, genlè e twòp lanmou wi Majori wè m gen pou li. Twòp lanmou Majori wè m gen pou li. Enhen, si m pa demoutre Majori m move kounya, Majori p ap sispann fè kaka avè m. E m ap met brenn sou mwen. Nenpòt jan l ye, nenpòt jan l ye kounya m ap kraze l. Menm si se kadejak pou m fè m ap kraze l. Konprann? E m pa konprann. Kote piti sa prale menm? Gad jan yon piti frekan avè m mesye. Yo piti fò pi cool avè m tande. Yo menn, ou genlè pa wè kiyès ou frape a? Kiyès ou ye? Yon piti m wè m frape. Wè kaka ou te fè nòtrejou a. M prete w li m pa fè w kado l. E wè si w posib m ka fè w ranmase kaka w la. Kite misye gen kontwòl non menn. Paske ka menm ti frè Majori a m pa gentan wè misye non. Yo, piti kanpe la.